Nan lavi, se pa moun ki entèlijan ki pèse vre. Se moun ki disipline a k pèse. Konpliman pou ou, se pa entèlijans. Konpliman pou ou, se disiplin. Nou souvan panse nan lavi, se entèlijans ki fè moun reyisi. Nou mete entèlijans kòm premye bagay ki fè moun reyisi. Men ce n'est pas vrai. Se pa dabò entèlijans ki bay moun siksè. Se disiplin. Disiplin enpòtan. Moun ki entèlijan anpil. Moun ki entèlijan anpil. People who are very intelligent. Anpil fwa se yo menm ki mwen akonpli nan lavi. Anpil fwa moun ki pi entèlijan, si w jwe, se yo ki pa regle anyen. The most intelligent people are the ones who don't accomplish anything. Sa k fè sa? Why is that? Paske Because yo mize twòp sou entèlijans. They rely too much on their intelligence. Nou panse nan lavi. You think that in life, Nou souvan panse nan lavi.